Mwen ta renmen raple yon mesaj nou konnen deja, men ki toujou rete yon verite. Peyi Etazini ap chèche solisyon ki dirije pa Ayisyen yo pou rezoud defi peyi Dayiti yo, patikilyèman kesyon ensekirite ak konsansis, yon vrè konsansis, wi, ki pa genyen pou trase chimen yo dwe swiv pou avni politik peyi Dayiti. Pèp ayisyen an bezwen yon vizyon nan inite sou fason pou kwape ensekirite epi mete an plas kondisyon pou fasilite eleksyon, estabilite, pwosperite ekonomik ak devlopman. Etazini kontinye pale ak diferan aktè ayisyen pou ankouraje yo jwenn yon akò sou kisa chemen sa dwe ye. Antanke yon zanmi peyi Dayiti, n ap kontinye travay nou ak patnè entènasyonal yo pou pote resous pou ede Ayiti konstwi demen miyò sa a. Nou konnen sa pi byen pase mwen, men m ap di, linyon fè lafòs. Mwen swete Ayisyen ka mete tèt yo ansanm pou antann yo chimen pou mennen vè òganizasyon eleksyon, epi sou fason pou amelyore lavi pèp ayisyen an. Premye mesaj la, se mande tout moun k ap panse rantre ilegalman Ozetazini pou yo evite danje ki genyen nan fè vwayaj sa yo. Gad kot ameriken yo, nan patenarya ak gad kot ayisyen yo, ogmante patwouy yo pou kontrekare biznis raketè ap fè ak moun. Ranfòse lalwa ameriken sou kesyon imigrasyon an, epi pote sekou bay tout endividi yo rankontre.